Pandan nou kanpe la, gon nèg ki lèd la. Mantò monchè, nèg la pa lèd monchè. Ay, nèg la lèd. Se zòrèy la sèlman. Enben si misye pa lèd, li pap lèd ankò menm. Se pa yon moun lèd menm. Pa gen pwoblèm mesye, m konsyan m lèd mesye. M ale mesye. M ale mesye. Ou fawouchè? Mwen? M tou pran w nan zòrèy ou di nèg la lèd kounya w di mwen k fawouchè. Antouka m ale menn gon bagay m pral fè. Al lave, al lave veso. M te tou konnen e veso sa w pral lave. Kèt. Nèg yo te la kounya, youn fè sa, youn fè sa. Mwen t la pou kont mwen zafè. An la fè la. Yo, yo, sa k gen la men? Oh, apa misye ap fèmen je l men. A m pa m wè la men. Ah, m tou la men, m ap trip a madanm mwen men. Ok, ap byen fè. Ah, ok, bon sa, bon m tou la. Ban m poze yon kesyon men. Kijan nèg selibatè fè viv men? Madan nèg ki pa alabri frè. Kòman sa? O mwen m api madanm mwen la men, esplike m men. Nan, ok baz, men kijan vi selibatè a ye. Kòb ou ret nan men w. Ou pa nan achte grèf, ou pa nan achte alonj, ou pa nan achte telefòn bay, ou pa nan achte anyen. Sèlman, chanpou pa ka fè w 2 jou apre sa men w ap travay chak jou, apre sa men w ap pran zanpoul. Apre sa, e sa sèlman wi, pa gen anyen ankò non. Kòman sa menm? Mwen bon, yon sèl bagay m gen a madanm mwen la. Sèl lè m ap fè bagay avè li, li konn si li bouke men, e sèl pwoblèm sa m gen, y ap bouke men. An l konn fè sa tou?